Bonswa popilasyon ayisyèn ki ap viv nan Nassau, Bahamas. Tout moun konn vwa sa, se vwa Bishop Celinès Saint-Louis, vwa pèp la e vwa e lòm di pèp la k ap travay trè fò nan Nassau, Bahamas pou pèp la. Daprè sa k ap rive nou nan Nassau, Bahamas, nou santi nou fatige e nou pa kapab ankò avèk depatman imigrasyon ki pa vle kite moun manje, ki pa vle kite w bwè, ki pa vle kite w chita, ki pa vle kite w travay. Men jan sa ye a, semèn dènyè n ap mande tout moun ki vini sou viza yo, silvouplè, n ap mande avèk tout zanmi nou yo k ap voye chèche moun ayisyen ki pou vin pase mizè isi sou viza. Lè yo kenbe yo, yo pa gen papye nan men, se 3000 dola yo peye, 2500 dola yo peye. Yo pa ka peye l, y al pran 8 mwa prizon Fox Hill oubyen 9 mwa prizon. Silvouplè, m ta mande tout popilasyon ayisyèn nan, moun k ap viv ann Ayiti, e si ou gon moun w ap voye chèche, tanpri, fè m gras la silvouplè, voye chèche sou papye. Pinga ou pran yon moun sot ann Ayiti vin pase mizè isi, li pa ka al travay, li pa ka al achte nan chòp, li pa ka al nan makèt, li pa ka fè anyen, kote l kache a, se moun ki pou ba li ti moso manje. Jounen jodi a, etandone kòm lidè pèp, m pa dakò pou okenn Ayisyen vin pase mizè nan peyi Bahamas. M ta swete ke tout zanmi nou yo k ap voye chèche yon moun, fè tout sa ke nou konnen pou nou voye chèche sou papye. Paske mizè m wè pèp ayisyen ap pase, lotrejou m sot Fox Hill, anpil Ayisyen Fox Hill pou 2500 dola, pou 3000 dola, pou 4000 dola, ou dakò? Epi, kou yo fini ankò, menm manje yo pa byen manje. Silvouplè, m ta swete ke Ayisyen yo, tanpri, peyi nou pa bon se vre, men peyi nou rele pa nou. An nou fè tout sa ke nou konnen pou nou met tèt nou ansanm pou nou rebati ann Ayiti. Jèn gason, jèn fi nou yo, e ki fin klas yo ann Ayiti, ki vin pase mizè nan Bahamas, k ap fè nenpòt moun ranse avèk nou, m ta swete ke met kò, met tèt ou sou zepòl ou, si ou gon bagay. Olye w pran 2, 3, 4 mil dola, 5 mil dola w ap vin gate nan Bahamas pou bon tan, fè yon bagay avèk li Ayiti. Mèsi. M ap swete ke, e si w tande vwa sa, se Bishop Julien Saint Louis k ap pale avèk nou zanmi m yo. M ta m fatige lè m wè moun y ap sere pou m ap pot manje, pou m ap ba yo galon dlo, pou m ap pot pampèz, pou m ap ede yo avèk noodles, avèk tout kalite sa m kapab. M pa gen yon misyon, m pa ap travay avèk gouvènman peyi Dayiti. Se mwen menm sèl k ap travay avèk legliz la. M ta swete ke tout moun pran sa an chaj. Pa lage moun yo deyò e ke Bondye dans son amour kapab pran swen w si w tande m jounen jodi a, wa va sipòte pèp la Ayiti o non de Jezi Kris. Ke Bondye beni nou.